Mezanmi kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Se Djiky Media ki antre lakay ou pou yon nouvèl videyo. Bon, genyen, m ap atire atansyon nou sou sa. Gen de moun jiskaprezan yo pa janm konn kòman yo plante diri. Bon, e gen moun se pwodui fini yo konnen, sa y achte nan sak la, men sepandan gen yon pwosesis pou plante diri a. Mwen Chantal, m ap montre nou kòman preparasyon pou plante diri a fèt. Premyèman, yo prepare sòl la, yo pase motokiltè, yo raboure li, yo netwaye li, yo lave tè a, epi answit yo fè pepinyè pou diri, epi apre sa yo pike diri a. La nou nan pwosesis pou yo pike diri a, diri a gentan pike la. Epi answit, apre sa pou yo ta, la diri a fin pike. Kounye a l ap pran dlo pou l ka grandi. Apre sa l ap mi pou l sèch, pou yo bat li, epi answit pou yo moulen l. La mwen te vle montre nou kòman pwosesis la fèt. La se pepinyè a n ap gade la. Epi answit pou yo pike diri a. Pike diri a. Alò fò m di nou li pa fasil. Avan ou wè ou n ap manje diri a, li pa fasil. Li pa fasil ditou, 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 ditou. Paske pou peyizan antre nan labou sa w wè la. Pou l ap pike diri, pou l ap netwaye diri. Avan pou diri sa bon, e abitan yo pase anpil, anpil mizè, e respè pou tout plantè k ap plante diri, paske nou nan yon sitiyasyon ki vrèman difisil, kondisyon yo pa twò bon, men malgre tou yo kenbe, malgre difikilte, men yo toujou kenbe nan plantasyon diri. Djiky Media ap toujou atire atansyon nou sou kèk bagay. Lè m pase yon kote m wè yon bagay ki etranj, m ap toujou pote videyo sa pou nou. Mèsi.